Yes. Zanmi m, depi w tande mizik sa, se Daniel Romain. Nou tounen ankò avèk yon lòt videyo. Ou menm ki fèk vin nan pwogram Biden nan, ou menm k ap viv USA sa fè lontan, nou pral pale ou de kòman ou kapab gen rezidans Ozetazini. Gen plizyè mwayen ou kapab gen rezidans. Ou konprann? Men gen de kalite rezidans. Gen yon rezidans ki rele rezidans kondisyonèl. Rezidans kondisyonèl la se lè w marye avèk yon moun ki citizen oubyen pèmanan rezidan, ou konprann, ki gen mwens ke 2 zan. Lè w gen mwens ke 2 zan, rezidans yo ba ou a oubyen sa yo rele green card la, yo ba ou l pou 2 zan. Sa vle di yo ba w yon rezidans kondisyonèl. Aprè 2 zan an, ou pral fill yon lòt fòm yo rele I-485 pou w kapab ajiste rezidans ou, kote w pral refill avèk menm papye moun nan te genyen an, avèk moun ou marye a. Men, gen yon lòt kalite rezidans ke yo rele fully permanent resident, ou konprann, ke yo rele permanent resident. Permanent residence lan, se lè w gen rezidans ou pou 10 an. Paske se konsa yo bay rezidans la. Yo ba w rezidans pou 10 an, e chak 10 an ou dwe renouvle l. Men si w marye avèk yon moun mwens ke 2 zan, yo ba w rezidans pou 2 zan. Aprè 2 zan sa, fò w al retire kondisyon ki sou rezidans lan. Kondisyon rezidans lan, epi yo ap gade èske relasyon w gen ak moun nan, yon relasyon ki fonde. Ok? Men, ou gen plizyè mwayen pou w kapab gen rezidans isi. Premye mwayen ou kapab gen rezidans isi, ou kapab fil azil. Men pou fil azil la, fò w pa gen plis ke 1 an nan peyi a. Si 1 an pase, ou pap ka fil azil nan peyi a ankò. Ou konprann? Se yon lòt mwayen ou pral chèche pou gen rezidans. Men, manman yon moun ka ba l rezidans. Papa yon moun ka ba l rezidans. Madanm yon moun ka ba l rezidans. Mari yon moun ka ba l rezidans. E pitit li tou kapab ba li rezidans. Men, travay kote w ap travay la, li kapab ba w rezidans tou. Men gen yon lòt kalite rezidans ke yo rele Diversity Lottery Residence. Diversity Lottery a, se kote gouvènman ameriken an te chwazi plizyè peyi, ou konprann, kote yo fè sa yo rele yon tiraj, epi yo chwazi kalite ki peyi yo, epi yo kantite kantite moun, epi moun sa yo konn rezidans atravè yon lotri. Ou konprann? Men gen lòt kalite rezidans ankò ki sa yo rele fiyanse. Ou konprann? Yon fiyanse ou genyen kapab ba w rezidans. Men, nou pral pale de yon lòt bagay. Ou konprann? Nan rezidans lan, gen sa yo rele de faz ladan l. Gen sa yo rele yon petisyon epi dezyèm faz la, se kote w pral fil affidavit support la. Ou konprann? Sa vle di kote w pral peye pou rezidans lan e pral siyen avèk yon kontra avèk leta kote yo di moun sa a, mwen fil petisyon an pou li a, mwen aksepte se mwen menm k ap fè l, k ap ba li sipò pou l kapab vin gen green card nan peyi a. Ou konprann? Se konsa zanmi mwen ou kapab gen rezidans. Men fò nou fè yon anpil zanmi nou k ap tande isi, ki gen anpil tan isi Ozetazini, mwen pral di nou yon bagay, m ap ba nou yon bèl konsèy. Lè ou gen TPS, TPS la siyifi Temporary Protected Status. Temporary Protected Status, ke yo rele TPS, yo bay li nan kondisyon byen, byen, byen kalkile. Yo bay li se apre yon evenman pase, oubyen pèsekisyon, evenman pase nan peyi tankou yon tranbleman de tè, oubyen gen yon evenman ki pase tankou gen yon pèsekisyon relijyez, oubyen gon seri de pèsekisyon politik, moun sa a, yo aksepte l Ozetazini, yo ba li yon title oubyen yon kondisyon yo rele TPS, ki se Temporary Protected Status. Sa vle di moun sa a, TPS la pa yon rezidans. Si moun nan gen TPS, li gen li vle pou al nan peyi li, fò li fill yon fòm yo rele I-131, kote yo pral ba li yon viza pou l kapab ale nan peyi l, pou l kapab retounen. Si w gen TPS, ou pa fill fòm sa a, epi w ale nan peyi w, ou gen dwa pa ka tounen. Paske TPS pa yon rezidans. E m ap di nou, si w gen TPS zanmi mwen, chèche gen rezidans. Paske mwen eksplike plizyè fason ou kapab gen rezidans nan peyi a. Mwen m di w gen lotri diversity residence, genyen azil ou ka fè, men ou fò ou fè azil la nan mwens ke 1 an, genyen manman w ki ka ba w rezidans, papa w ka ba w rezidans, e fiyanse w ka ba w rezidans, mari w, madanm ou ka ba w rezidans, pitit ou kapab rezidans, epi se tout moun sa yo ka fè fason sa ou kapab gen rezidans. E travay ou kapab ba w rezidans tou. Ou konprann? Men, m ap eksplike nou ke lè ou marye avèk yon US citizen, ou kapab gen rezidans lan pi vit. E konpareman avèk yon moun ki gen green card, ke se rele yon permanent resident. Lè ou marye avèk yon US citizen, ou konprann, w ap jwenn rezidans lan pi fasil, epi ou ka voye chèche pitit ou, ou konprann, si ou te gen pitit, si ou pa t gen pitit avè l, ou te gen pitit Ayiti, ou ka chèche pitit moun yo Ayiti. Epi, lè w marye avèk yon US citizen, ou kapab vin citizen pi vit. Sou 3 zan, ou kapab citizen. Ou konprann? Epi, tandiske, lè w marye avèk yon moun ki gen green card, ou kapab gen rezidans se aprè 5, ou kapab vin citizen se aprè 5 an. Ou konprann? Se diferans sa ki genyen. Epi lòt diferans ki genyen an, yon US citizen kapab fil yon aplikasyon pou yon moun, yon timoun ki marye. Ou konprann? Tande sa m di a, se yon timoun ki marye. A vle di l ka fil pou ni mari avèk ni timoun ki marye. Men, yon moun ki gen green card pa ka fil pou pitit li ki marye. E konprann, pa egzanp, ann di, mwen m gen green card, epi mwen gen pitit mwen Ayiti, e pitit la marye. Si pitit la marye, m gen green card, mwen p ap ka fil pou li. Si m ta fil aplikasyon sa, depi l rive devan USCIS, y ap deny green card la paske ou gen, y ap deny petisyon an, paske green card la, wè, paske green card ou genyen, ou pa ka fil pou timoun ki marye. Tandiske, lè moun nan US citizen nan, ou ka fil pou pitit ou ki marye. Ou konprann? Sa se diferans ki gen ant moun ki gen green card avèk moun ki US citizen. Ou konprann? E m di lè w US citizen, lè w marye avèk yon moun ki US citizen, ou kapab vin US citizen tou, ou konprann? Nan 3 zan. Tandiske si w marye avèk yon moun ki gen rezidans, ou kapab vin US citizen apre 5 an. Se diferans sa ki genyen zanmi mwen. Ebyen se Daniel Romain wi. Ou konprann? Mwen te pote ti videyo sa pou nou, pou nou kapab konprann nan, e ou menm ki fèk vini oubyen ou menm k ap viv nan peyi a depi lontan, ou konprann, pou chèche konnen kòman ou kapab gen rezidans. Zanmi mwen, se Daniel Romain, se ti koze imigrasyon mwen te pote ti videyo sa pou nou. W ap jwenn chanèl mwen sou YouTube, ale tape Daniel Romain, epi abòne a chanèl la si w bezwen konnen plis sou bagay ki rele green card. Men, lè moun nan yo ba l viza a, ou konprann yo ba li plizyè tip de viza. Ou konprann, ap vle di w la manman, papa, pitit, gen plizyè tip de viza. Gen viza yo rele F1, ou konprann, first preference, gen ti viza yo rele F2, second preference, gen viza yo rele F3, third preference, gen viza yo rele F4, ki se fourth preference. M pa konnen si m ap gen tan pou nou debat sijè sa pou nou, m ap debat li pou m eksplike nou ki kalite tip de rezidans ki genyen. E si w enterese pou konnen ki kalite tip de rezidans pou genyen, tip de viza, ou konprann sa m vle di w la, epi antre anba chanèl la zanmi mwen, abòne, enskri a chanèl la, suscribirme si se panyòl, ou konprann, se inscrire si se fransè, epi subscribe si se anglè. Zanmi mwen se Daniel Romain, ti koze imigrasyon. Mwen salye nou e m renmen nou anpil. Ke Bondye beni nou epi ke Bondye bless peyi nou ki se Ayiti. Babay, a la pwochèn. Epi sonje m di nou m ap live chak samdi a kote de 6 è 7 è. Ok, Bondye beni nou frè m. I love you.